Bonjour, jodi a se mwen menm Marie Flore ki rantre lakay nou. Avan pou m kòmanse avèk sijè ke m ap trete jodi a, si nou poko abòne sou chanèl mwen an, mwen envite nou pou nou fè sa kounya pou n abòne sou Marie Flore Batichon Morisseau. Nou ka peze bouton wouj lan pou nou abòne e answit nou ka klike sou ti klòch lan a chak fwa ke mwen voye videyo e n ap toujou ka jwenn notifikasyon ke Marie Flore sòti yon nouvo videyo. Donk, sijè ke m ap abòde jodi a konsènan paran k ap viv aletranje. Paran, sitou paran ayisyen k ap viv aletranje, an Frans, an Gwadloup, Etazini, e Kanada, ou Chili, oubyen Repiblik Dominiken, m ap mande nou souple, silvouplè, sispann, sispann itilize lang etranje sèlman avèk pitit nou lè nou nan lari. Sispann anpeche timoun yo pale kreyòl. Aprann timoun yo pale kreyòl. Paske lang kreyòl la, se lang nou li ye. Se pa sèlman lè nou angaje, lè nou ap fè diskisyon, lè n ap fè zen, lè n ap fè kont, nou chèche kot kreyòl la ye. Men lang kreyòl la se yon bèl lang li ye. Aprann pitit nou yo pale kreyòl. Paske si n ap byen gade, nan tout mond lan, si n ap byen gade, nou se sèlman nasyon lè nou rive yon kote avèk pitit nou ki jis pale anglè, oubyen espanyòl, oubyen whatever lang li ye a, nou se sèl nasyon, nou se sèl nasyon tout kote nou pase, depi nou avèk pitit nou, nou p ap janm itilize kreyòl. Poukwa? Poukisa nou p ap itilize kreyòl la ki se lang nou, ki se lang manman nou ak papa nou kite pou nou, zansèt nou yo kite pou nou? Poukisa? Lòt nasyon yo, y ap pale tout lang yo. Ou menm depi w chita kote yo, ou pa fouti konprann sa y ap di. Pitit yo pale tout lang yo. E timoun nan li menm li p ap adrese paran l nan lang kote li grandi, nan lang yo aprann li an. Non, l ap adrese paran l nan lang yo abitye pale nan kay lan. Lè nou nan kay, pa di, oubyen whatever sa n ap fè, oh pitit mwen p ap pale kreyòl, oh pale anglè, ou pale fransè, ou pale espanyòl, what? Se lang ou li ye. Ou wont lè w rive deyò, lè w rive yon kote, ou pa vle l pale kreyòl, se pou l pale anglè oubyen fransè a. Kreyòl la, ki lang li ye? Pa lang pa w li ye? Bon, lè w pa vle pale kreyòl la, lè ou fè yon vwayaj ann Ayiti avè l, li pral pale anglè, tout moun ap pale kreyòl, tout moun ap pale kreyòl, l ap gade l tankou yon estraterès. Sa ap fè w plezi? Lè manman w oubyen papa w, whatever, menm si tout fanmi w edike oubyen tout fanmi w pale anglè, espanyòl, whatever lang li pale a. Lè timoun nan bezwen kominike yon bezwen avèk yon fanmi elwanye oubyen menm grann li, ki lang l ap itilize? Lè li pral itilize anglè a, granmoun nan li menm li pale anglè? Lòt moun nan li menm li pale anglè? Sispann anpeche timoun yo pale kreyòl paske se lang kreyòl la ye. Menm si yo poko konn Ayiti, yo pa konn anyen an Ayiti, yo pa konn anyen nan kreyòl la, se aprann yo kreyòl la. Depi yo piti ou pale kreyòl avè yo. Mwen menm, pitit mwen pale kreyòl. Se kèl fyète! E fyète mwen manman m vini. Pitit nou ap pale kreyòl, menm si yo pa di kreyòl la byen, de tanzantan ou korije yo, ou wè y ap eseye, y ap chèche mo, se bèl bagay. Epi lè timoun nan al Ayiti, li jwenn moun parèy, timoun parèy li, li pa pral chèche franse tout jounen, l ap pale kreyòl la. Epi se yon atou li ye pou timoun nan tou. Epi se yon plis li ye pou timoun nan lè timoun nan aprann pale plizyè lang. Pa vin di m what, pa vin di m ke oh lè timoun nan piti, si l pa aprann lang sa, l ap bliye l. Non! Yon timoun kapab aprann o minimòm 6 lang pandan l ap grandi. L ap pale 6 lang, pa vin di, oh, Népal pa franse, Népal pa kreyòl siteplè, Népal, ou menm ou pa menm ka pale franse a menm, oh, Népal pa franse, oh, don't touch, don't touch, don't touch, don't talk. Nou pa, ou pa menm pale yon bon anglè menm, ou pa menm pale yon bon franse menm, epi w ap anpeche timoun nan pou l pa pale kreyòl. Sispann mantalite sa, fò nou chanje l. Sispann anpeche timoun yo pale kreyòl. Kreyòl la se yon bèl lang li ye tankou tout lòt lang. Sispann. Aprann timoun yo kreyòl. Lè w ale nan peyi ou ale, nan peyi timoun nan ka achte an kreyòl. Hein? Li ka jwe an kreyòl avèk zanmi l. Si l ale l ap tande yon fim oubyen yon piblisite an kreyòl, li ka konprann li, li ka an mezi. Si l rive Ayiti yon pwoblèm rive, epi nou nan kouri, tout moun ap pale kreyòl, li menm l ap ret kanpe rèd, ou pa janm konnen kote w ap rive. Ou pa janm konnen kote w ap rive, so. Aprann timoun nan pale kreyòl. Kreyòl la bèl, li gen bèl mo. Li gen bèl fason ke ou itilize kreyòl la ki fè l bèl, ki fè tout moun wè l. Waw! Kreyòl la bèl. Aprann timoun yo pale kreyòl. Pa di pitit mwen pa nan pale kreyòl, ou lè w rive deyò, m ap pale franse, m ap pale espanyòl, m ap pale anglè, m ap pale alman, m ap pale. Non! Se Ayisyen w ye. Se ou k pou fè tout ou aprann manman, papa. Se ou pou aprann pitit ou pale lang lakay ou. Se yon fyète li ye. Se yon fyète. Lè timoun nan pale kreyòl. Se yon fyète li ye. Sa fè m mal lè m wè m deyò m nan lari, tout moun, pil moun epi tou, moun nan li menm ayisyen li wi, bwa anglè l, bwa fransè l, toujou nan pwent bouch li pou l pale. Tandi ke lòt la la, ou arab la oubyen ameriken an oubyen nasyonalite, peu importe nasyonalite, ou wè yo chita kote w lan, ou pa fouti konprann sa y ap di an pitit yo. Y ap di chinwa, chinwa, yo pale chinwa pitit yo. Yo pale, tout moun sa yo pale, yo pale lang la, lang mother tongue, yo pale lang matènèl yo, lang peyi yo. Yo aprann timoun nan, yo pale l lakay yo. Nou menm Ayisyen, sispann, chanje mantalite nou. Pa minimize tèt nou. Pa mi, leve tèt nou. Leve tèt nou. Leve tèt nou! Sispann di, sispann panse mal de peyi nou, de lang nou. Paske si ou pale kreyòl, y ap wè w se ayisyen. Hein? Si ou pale kreyòl, y ap wè w se ayisyen. Poukisa ou pa pale kreyòl a pitit ou? Timoun nan li menm, li pa pale kreyòl. Menm si w wè l nan kay la, li pa pale kreyòl. Men lè l nan lekòl lan, lè gon bagay ki pase avèk zanmi ayisyen parèy li, ki lang yo pral pale pou lòt yo pa konprann? Menm si yo pa k pale byen, y ap pale kreyòl la parèy. Men si ou menm ou pa montre yo kreyòl la, kòman yo pral fè aprann li? Ou lakay ou anglè, ou deyò fransè, ou tout kote anglè, fransè, anglè, espanyòl, tout kote anglè, kote, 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 kote koulè po w lan li menm? Ou pa mete koulè po w lan ladan l. Ou pa met koulè po w lan. Koulè kreyòl lan. Ou pa mete l. Se sa fè tout timoun kounya la di yo se ameriken, yo se si, yo se la. Mwen menm pitit mwen pa kanadyen. Li fèt Kanada, yo fèt Kanada, yo pa kanadyen, yo se ayisyen. So, ou se ayisyen, w ap pale kreyòl ban mwen. Ou se ayisyen, w ap pale. Dèyè fwa, lè mwen menm lakay mwen, lè m pale kreyòl a pitit mwen, y a vin reponn mwen an fransè, sa enève m. Lè w ap, m pale kreyòl avè w, w ap vin reponn mwen an franse, w ap, si m te bezwen pale franse avè w, m t ap pale franse avè w, m pale kreyòl avè w, reponn mwen an kreyòl. M pale kreyòl avè w, reponn mwen an kreyòl. Mwen menm m kontan m pa kontan m pale kreyòl lakay mwen. Lè m angaje m deyò m nan lari m pale franse. Men se ayisyen m ye, m ap toujou ayisyen. Donk kreyòl mwen ap rete pou mwen, ap rete lakay mwen. Menm jan Bib lan di, moi et ma maison nous servirons l'Eternel. Mwen menm e mezon lakay mwen, nou tout la pale kreyòl. Paske lè pitit mwen rive yon kote ou pap angaje, ou pap al mare pye moun la, ap vin pa konprann, pa konprann, ap vin fè figi w pa konprann kreyòl, pa konprann fè makak. Bon, menm mwen menm avè m, lè m antre Ayiti, pe enpòt kote m ale a pitit, m pa bezwen al Ayiti pou m pale kreyòl, pe enpòt kote m ye a pitit mwen se kreyòl. W ap pale kreyòl. Paske w pa janm konnen. E ou gen manman, ou gen papa, ou gen fanmi, ou gen gran paran yo k ap vini, k ap vin wè nou, vin wè timoun yo, vin pase ti tan ak timoun yo. Si timoun yo pa pale kreyòl, kòman y ap fè apwoche yo de moun sa yo? Si timoun yo pa pale kreyòl, kòman y ap fè aranje yo? Kòman y ap fè amize yo avèk paran yo, gran paran yo? Dèfwa w ap di timoun nan pa pale kreyòl, ou menm ou pa menm ka pwononse yon mo anglè byen, ou pa menm ka fè yon akò, ou pa menm ka byen di yon fransè, men epi w ap di timoun pa pale kreyòl, poukwa? Mwen kreyòl la li tèlman se yon bèl lang li ye. Epi sispann se sèl, sispann asosye kreyòl la avèk timoun nou. Lè nou enève sèlman nou pale kreyòl. Se sèlman lè nou enève, n ap fache, brize, nou pale kreyòl. Nou ka di timoun nou bèl ti mo an kreyòl. Manmi renmen w, vini, vini, vini kole avèk manmi, vini bay manmi yon ti akolad cheri. Akolad. Mwen menm chak lè m di yon mo, se kwa, se kwa sa manmi? Se qu'est-ce que ça veut dire? Ou eksplike timoun nan li an kreyòl. Akolad li se tankou kalen ou hug, lè w vini ou sere moun nan, ou ba l yon bon akolad, ou di manmi ke papi oubyen papi mwen renmen w, mwen renmen w pitit mwen, kòman ou ye, sa k ap fèt, hen, yon bèl ti mo kreyòl mezanmi, pale kreyòl a pitit nou. Sispann di ne speak creole, don't talk creole. Tandi ke ou menm menm non ou pa pale lang moun yo byen non. Ou pa menm pale man. Epi an plis de sa, si gon pwoblèm, lè ou pa montre timoun nan pale kreyòl, ou gen dwa gen nenpòt bagay, paske lang moun yo pa lang ou, ou gen dwa pa ka menm defann ou nan lang nan. Ou gen dwa pa ka defann ou, se timoun nan pou ki vin defann ou. Lè l ap defann ou, fò l ka tradui l an kreyòl. Epi pou l fò l tradui l an fransè. Lè sa l ap vin bon pou li. Ou pa bloke timoun ou paske ou pa konn ki pòt ou ka ouvri lè w aprann timoun nan kreyòl lan. Ou pa leve timoun ou sèlman pou yon kote, ou leve l pou tout kote. Si w kapab ou fè pitit ou pale mil, konbyen, 5, 6, 8 lang, se byen. Pale kreyòl ak timoun nan. Pale kreyòl se sèlman eritaj ke ou ka kite pou li. Se sèlman paske lajan li pral travay pou l fè lajan. Edikasyon, li edike, wi, se eritaj ou. Men sa w kite pou li, koulè lokal, koulè po la, sa w kite pou li. Hein? Pale kreyòl ak timoun yo mezanmi. Pale kreyòl! Pa anpeche timoun yo aprann kreyòl la, aprann yo kreyòl la. Lè w nan lari, w ap pale bèl kreyòl a pitit ou, moun bò kote w pa bezwen konnen. Ou gen dwa pale a pitit ou, w ap di nenpòt kwa. Timoun nan fè yon bagay, epi w enève sou li. Ou pa montre sa nan vizaj ou, men w di l yon pawòl la, epi an kreyòl, epi li pran men l. Moun nan pa bezwen wè w ap reprimande timoun nan devan l, on ne fait pas ça, je t'avais dit non de ne pas toucher, pourquoi tu l'as touché, tu m'as désobéi, non! Ou ka di bagay la an kreyòl, kote tout moun bò kote w la, yo pa menm konprann sa w ap di a, ou di l an kreyòl, epi timoun nan pran men l. Si l ta fè w wont ou l ta fè yon bagay ke w pa renmen an piblik, li pran men l. Men lè w bloke timoun nan ou pa pale kreyòl avè l la, kòman w ap fè? Pale kreyòl ak timoun yo. Pale kreyòl, pale kreyòl. M ka konprann si nou Ayiti, timoun nan, pe enpòt kote li ye a, l ap aprann lang kote l ap viv lan. Timoun nan kote l ye a, l ap aprann lang kote l ap viv la. M ka konprann si w Ayiti, e ou konnen Ayiti fòk ou pratike fransè a anpil, paske kreyòl la l tande l anpil. Fòk ou pratike lang nan a timoun nan, ou pale lang nan a timoun nan, men l ap aprann lòt lang nan parèy. Men m pa ka konprann nou aletranje. Tout kote n pase se yon bwa, se yon lang diferan, lang etranjè, lang etranjè. Nou pa fouti pale kreyòl a timoun yo. Nou pa fouti pale kreyòl a timoun yo. Epi nou menm k ap di pa pale kreyòl, sa n ap di a nou pa menm byen di l menm. Pale kreyòl a timoun yo, souple. Pale kreyòl. Kreyòl la se yon bèl lang. Pale li, pale kreyòl, pale kreyòl a timoun yo. Y ap konprann kreyòl la, y ap vin renmen l. Hein, pale kreyòl a timoun yo. Pale kreyòl. Mwen menm, m lakay pa m, mwen pale kreyòl. Tout kote m pase, si se pa yon moun etranje m ap pale, pe enpòt zanmi m, tout kote m pase, m pa nan rale franse, m pa nan radòt konsa, m pale kreyòl. M toujou mwen menm. Si m ap rankontre yon lòt moun ki pa ayisyen, m oblije pale an franse a, men m pale kreyòl. Hum? Paske m pap vin di m al fè de twa mwa yon kote epi tou lè m tounen lang mwen lou m pa tèlman pa pale kreyòl. Non, w ap pale kreyòl. Tout moun ap pale kreyòl. Tout moun ap pale kreyòl lakay mwen. Pale kreyòl a timoun yo. Ok, Ayiti m ka konprann nou pale fransè, nou pale lòt lang, nou aprann timoun yo lòt lang. Men yo aprann yo bèl ti mo kreyòl. Pou fè timoun yo pale kreyòl la. Pa wont, pa wont lang nan. Nou se Ayisyen, se nou pou leve tèt nou, se nou pou leve lang nou. Ok? Pale kreyòl. Mèsi. Se mesaj sa m te bezwen pote, pou ti konsèy sa m te bezwen pote pou nou. Paske se youn nan bagay ke mwen remake anpil, sitou pou paran ayisyen yo, tout kote yo pase, tout kote yo pase, yo pa janm pale kreyòl a pitit yo, paske yo pa vle pitit yo pale kreyòl, tandi ke kreyòl la se lang nou li ye. Pale kreyòl a timoun yo. Se tou sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Donk pa bliye abòne nan channel mwen an, like, e nou gen dwa kòmante, m ap reponn nou, mwen disponib, m ap reponn nou, di m nenpòt kwa, sa nou vle, m ap reponn nou. Men pa bliye, pale kreyòl a pitit nou. E mwen gen lòt videyo konsènan timoun e tou, m ap pote, rete branche, abòne, klike sou ti klòch lan pou nou ka wè lòt videyo m yo. Bye bye!